Kòmanse wè imaj semèn lendi a m te ban nou l. Mwen ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m fè respekte pwomès m te fè a popilasyon ayisyèn nan e pou m fè respekte etik mwen tou. Se sa k fè si w ap gade, w ap wè kòman m ap travay a cheval, mwen ap fòse bòs yo, mwen manyen zouti yo, menm jan avè yo, se jis pou nou kapab avanse. Paske se pa sèl pale m pale, mwen fè aksyon tou. Se sa nou ap fè la. Sa se yon mòtye a sèk ke mwen ap prepare lan pou ke mwen kapab avanse, pou m kapab fè yon semèl filant. Ou la, pou m kapab fè yon semèl filant, pou m kapab avanse. E enjenyè, kòman satisfaksyon ou ye e nan travay la? Di, jodi a ba w konbyen jou depi w la? Ok, alò, jodi a ban mwen 4 jou de travay. Ok. 4 jou de travay. Kòman satisfaksyon ou ye? Èske bezwen yo, yo reponn nòmalman pou travay? Waw! Èske m ka reponn? Alò, yo poko fin ok, men m kwè ke komite a ap travay sou sa. M ta swete pou komite a travay sou sa tou, pou l kapab konnen ki sa k rele yon kad, ekip enjenyè an, kòmsi fò ke nou mete yo an valè, sa yo bezwen an, lè nou mande yo pou nou kapab jwenn yo. Men m pa konnen si se yon ti reta yo ap pran, men alò, m ap tann. Ok, ou se nèg Wanament? E si wi, si non, kòman deplasman w ye pou vini bò isi a? Monchè, m se nèg Fò Libète, mwen ale chak jou. Mwen fè sa k depan de mwen menm, m ale. Konprann? M se nèg Fò Libète, m ale chak jou. M fè tout sa ki depan de mwen menm paske se yon travay volonte. Mwen ap goumen pou m reyalize rèv sa. Pou peyi an kapab genyen sa, mwen oblije ale chak jou pou m vini chak jou. Ok. E apa de sa, èske w genyen lòt aktivite ke ou menm ou fè? Wi, mwen gen lòt aktivite paske mwen gen 4 anèks lekòl pwofesyonèl. E mwen gen Wanament, mwen gen Fò Libète, mwen gen Wanament, mwen gen Koudinò. Mwen kanpe tout aktivite m pou m kapab reyalize sa. Referans Académie des techniciens en génie civil se lekòl pa m. Sa vle di m kanpe tout sa yo, lòt moun k ap travay ansanm avè m nan administrasyon yo, se yo menm m kite ap fè travay lan, kounye a li pou m vin reyalize sa. Sa vle di anndan referans Académie des techniciens en génie civil, se sa menm nou fè, prepare moun nan domèn konstriksyon a tout level. Se sa nou fè, referans Académie des techniciens en génie civil, nou prepare ni jèn fi, ni jèn gason nan domèn de konstriksyon. Telefòn biwo a oubyen telefòn sekretè an se 35 17 45 43. E prezans nou jodi a nan non Kès Popilè Nòdès, KPN, ki se yon koperativ depay e de kredi ki ap evolye anndan depatman Nòdès la. Sa fè yon bon bout tan nou konnen kesyon solidarite ki ap manifeste pou n kapab konstwi kanal la. Men jodi a, Kès Popilè Nòdès vle anonse tout moun, kit se moun ki ann Ayiti oubyen ki Wanament ki aletranje, ke nou mete kanpe yon fon denvestisman agrikòl, yon fason lè nou fin konstwi kanal la, dlo ki pral pase nan kanal la pou pèmèt ke nou akonpanye moun ki pral gen pou eksplwate dlo yo, ki pral mete an valè tè ki pral genyen pou benefisye dlo kanal la li menm li ap pote. Fon sa a, moun ki te ka bay, bay deja, Kès Popilè Nòdès bay deja, men kounye a nou vle ale nan yon nivo ki pi wo ansanm avèk moun yo, kote ke nou pral akonpanye yo, nou pral envesti ansanm avèk yo, paske fòk nou ankouraje moun yo envesti nan sektè agrikòl la pou kapab pèmèt ke moun ki ap travay la genyen plis mwayen pou l achte materyèl, pou l achte angren, pou l kapab eksplwate tè yo nòmalman pou ogmante pwodiksyon agrikòl la. Ok, yon moun ki vle patisipe nan fon an kòm envestisman, se pa don, se pa bay w ap bay, moun ki t ap bay yo, yo bay deja, nou felisite yo pou sa. Yon moun ki vle envesti nan fon sa a, pou pi piti, l ap envesti 100 000 goud pou yon peryòd de tan de 3 zan. E an retou, l ap genyen 10 pousan anyèl sou fon sa a. Sa vle di lè moun nan envesti kòb la, KPN ki ap jwe wòl entèmedyè ant li menm e agrikiltè a, l ap genyen 10 pousan ke l ap benefisye de fon sa a. E pou moun nan ka envesti? Non, depi yn fwa ke moun nan genyen asepte pou l envesti 100 000 goud pou pi piti, li gen dwa ale pi wo, ou ankò li asepte pou li dire de tan an, fò l fè l pou minimòm de 3 zan, e li asepte enterè ke kès la li menm l ap bay la ki se 10 pousan anyèl, moun nan li kalifye pou l kapab envesti e nou bay garanti fon sa yo ke nou ap kolekte a, nou pral akonpanye moun ki pral gen pou envesti pou kapab mete dlo ki pral pase nan kanal la an valè. E fon sa a, nou pa gen yon filyè byen detèmine, yon fwa ke kit moun nan ap fè diri, kit moun nan ap fè mayi, kit moun nan ap fè gonbo, kit moun nan ap fè patat, depi ke moun sa a li otou de kanal la, li gen dlo, li benefisye, li gen aksè a dlo de kanal la, li ap kalifye pou l kapab jwenn kredi nan fon sa a. Wi, l ap wè tout moun ki tout kote kanal la pase, ni moun Ferye, ni moun ki ba Maribawou, fon sa a nou konte akonpanye moun sa yo. Wi, fòk moun nan manm kès la, paske nou se yon koperativ depay e de kredi, nou genyen yon sètèn egzijans pou nou travay sèlman ansanm avèk moun ki sosyetè, moun ki manm kès la. Pou yon moun manm kès la, w ap bezwen 500 goud, e nan 500 goud la, se ladan l w ap peye kapital sosyal ou, e se ladan l tou w ap fè yon epay. Alò, nou di bonjou a laprès ki la maten ansanm avèk nou. Non pa m se Telo Bòjla. Se mwen menm ki prezidan konsèy la. E nou prezan la maten an, se nan objektif. E kòm dabitid, nou toujou akonpanye peyizan yo, sitou akoz de mouvman kanal la, jan direktè a sot di la, m panse ke se nan kontèks ki fè nou prezan la maten an, jis pou nou kapab ankouraje peyizan yo, pou yo kapab sanse pase nan KPN, pou yo menm yo kapab sanse fè, alò vin manm kès la, pou yo kapab benefisye prè ke KPN li menm ki ap dispoze, disponib pou agrikiltè yo. Bon, nou menm, nou gen anviwon 7 an, m panse ke nou poko janm twouve yon moun petèt ki denonse pa rapò jan ke nou menm nou sanse bay prè a, e jan pousantaj la ye a, to a, nou menm se a 5 pousan ke nou bay to a, m panse si w ale sur le marché, w ap wè se nou menm petèt ki konprann reyalite a, paske nou menm nou pa la pou nou, jan moun yo konn di a, pou n ap bay moun yon kout kouto, yon kout ponya, epi pou n ap fè yo rann sa, paske n ap bezwen moun sa yo a pou demen, si nou gen 500 moun, e alèd de 500 moun ki ta vin, sa se yon egzanp, alèd de 500 moun ki ta gen yon prè nan KPN, m panse ke yo menm, yo gen pou y al pataje oubyen difize mesaj la a lòt moun, epi pou n ta gen plis moun. Bon, m panse pou yon moun envesti, sa vle di dè le moman aktyèl ke n ap pale la, moun nan kapab pase nan KPN, e ke li menm, li sanse ap fè livrè a, e aprè ke nou menm n ap genyen. Paske poukisa? Pafwa, lè w di w ap prete oubyen w ap bay, sa vle di tout moun anvi vin pran, men ap gen kritè pou n ale sou teren an, pou n gade èske vrèman moun ki anvi prete a se yon moun ki an posesyon kote kanal la pral pase a, ki kapab fè nenpòt danre jan direktè a sot di an, pou se pa moun nan vin pran epi aprè nou gade nou pa janm wè li ankò. Bon, m panse ke nou menm, m ap kite kesyon sa a, se direktè a ki kapab Wi, sa vle di ke yon moun ki vle envesti, ki nan dyaspora, nou gen yon paj Facebook, moun nan kapab ale sou paj Facebook Kès Popilè Nòdès la, l ap jwenn tout enfòmasyon. Ou ankò, nou gen nimewo ki disponib kote ke moun nan kapab fè kontak ansanm avèk nou, ki se 33 59 81 33, kote ke moun nan li kapab pran kontak ansanm avèk nou e ba l tout enfòmasyon kote ke l ap kapab fè sa. Ebyen, egzakteman, se objektif sa a, nou vle ke sektè a genyen yon perenite, nou devlope, nou pa rete sèlman nan ti agrikilti. Pou sa fèt, fòk moun ki nan agrikilti yo gen mwayen, gen enstitisyon finansyè ki asepte pran risk, ki asepte envesti ansanm avèk moun yo nan sektè a pou yo gen bon jan materyèl. Gen de pafwa, moun yo, e pa paske yo pa ta vle fè yon agrikilti a grand echèl, men se mwayen pafwa ke yo pa genyen, e nou menm, nou vini pou n di ke moun yo, sektè a se youn nan sektè ki kapab bay plis valè ajoute. Sètadi ke li pa yon sektè kote ke ki pa gen valè ajoute, yon moun ki envesti nan sektè agrikòl la, yon fwa ke tout kondisyon yo reyini, kòb la, li ap travay e ou p ap regrèt. Kòb ou a ap rapòte w enterè konvenableman e se nan objektif sa, nou ankouraje moun ki lòt bò, moun tankou ki an Ayiti, an nou fon leve fon, an nou envesti nan sektè agrikòl la, an nou ankouraje moun k ap plante bokou plis pou yo kapab fè plis manje, pou n kapab genyen yon minimòm dotonomi alimantè nan kesyon sa. Mwen panse ke nan kesyon prete, se pa bay n ap bay kòb la, gon minimòm de garanti fòk moun nan genyen. E garanti a l pa oblije fòseman chita sou yon kesyon papye tè, papye kay, an tèm de onètete nan zòn nan, paske ajan de kredi k ap genyen pou trete dosye a, l ap genyen pou l mennen yon ankèt otou de moun nan. Ann klè ke se pa yon kòb ke n ap bay, se pa yon fondasyon ke n ye, se yon moun ki envesti ke n ap prete kòb la. Si moun nan, si n mennen ankèt, nou jwenn ke moun sa se yon move peyè ke l ye. Si l konn prete nan zòn nan, l pa remèt, sètadi nou menm nou p ap gen enterè pou n al fè afè avè l, pou n ale e ankouraje l plante. Men egalman, n ap ankouraje moun yo fè dè òganizasyon, fè dè asosyasyon nan zòn nan, lè sa pou yo kapab mete fòs yo ansanm, pou yo kapab genyen plis fòs, pou yo kapab devlope sektè a, paske definitivman nan liy ke nou wè la, fòk nou pran la relèv pou n asire n ke manje nou ki pral nan vant nou, se nou menm ki pwodui l. Kès Popilè Nòdès, nou nan depatman Nòdès, jan ke lalwa egzije nou, nou Wanament nan angle ri la Plas Dam, bò plas la, e egalman nou nan Twou di Nò, nan ri Poudriyè, se 2 lokal ke nou genyen anndan depatman Nòdès. Kisa?